Byenveni sou chanèl Richardson Fans an. Jodi a nou tounen back avèk yon lòt pi bèl videyo pou ou. Videyo jodi a se yon bèl videyo, men ou pap regrèt ou te abòne, ou pap regrèt ou konn like videyo nou yo, ou pap regrèt ou konn ou te abòne, ou te voye tout fanmi w, zanmi w abòne avèk chanèl la, paske nou toujou fè bèl videyo pou ou. N ap di w si se premye fwa w vin sou chanèl la tou, pa neglije pase nan playlist nou pou w wè tout bèl videyo ke n fè, paske n fè yon pakèt lòt bèl videyo k ap bon pou ou, ke tout sa w pa t konnen de yon moun ke w ap tou konnen l. Jodi a n vin pale w de yon bèl bout tonton aktris ki se Jules Jessica Annabelle. Jules Jessica Annabelle se yon bèl bout aktris. Li gen pwòp chanèl YouTube li tou ki se Jules Jessica Annabelle. Brèf, Jules Jessica Annabelle fè aparisyon l nan sinema lan MK Moise Chaîne ke li jwe anlo valè feyton tankou M Devèn, M Devèn, Banm Mabòw. Lan Banm Mabòw la se kraze l kraze sa plat. Si w te konn aktris sa tou kouri sou YouTube si w potko konn si l gen chanèl YouTube tou al abòne lan avèk chanèl YouTube li a. Jules Jessica Annabelle kreye chanèl YouTube li a 6 jen 2013 men li te poste yon pakèt bann bèl videyo aprè li te vin poste l li men li te poste ta aprè li tout tan li te vin kreye l li pat touswit lage videyo sou li, li te pran tan pou l te lage videyo brèf. Jules Jessica Annabelle ankò 6 jen 2019 la sot pase la bay chanèl li a 6 an egzistans depi chanèl li a egziste. Jules Jessica Annabelle gen 4 milyon view global sou chanèl li a an tou li gen 60 mil moun k ap swiv li sou YouTube. Epi tou atis la travay li merite plis toujou n ap tann lè l pran plak la pou n ka felisite l plis paske li travay anpil pifò feyton k ap fè it sou YouTube Jules Jessica Annabelle jwe ladan l tankou se fòt ou manman ki te sou chanèl Milova Fana n ap vin ak atis sa pou lòt semèn. N ap di w Jules Jessica Annabelle jwe lan yon valè bèl feyton men li plen feyton sou chanèl li a tankou aparans men l pa jwe lan sa. Li jwe lan yon feyton ke l ekri avèk pwòp men pa l ki se Par Amour. Par Amour se yon bèl istwa timoun tou kouri pa rate okazyon sa tou kouri al gade l si w poko gade l. M ap jis met lyen an pou ou, lyen premye epizòd la pou ou lan deskripsyon videyo a, apre sa pou w ka tou kouri pwofite al gade l si w potko al gade l. Epi tou, si w potko abòne tou, tou al abòne di Richardson Fans ki voye w abòne paske Richardson Fans di w gen yon bann bèl videyo k la li vle w vin gade yo. So, n ap di w konbyen view global premye epizòd la te fè. Premye view Pa Amour an te fè 152 mil view ap anviwon anpil moun te gade l paske yon epizòd ki poko menm gen 4 mwa l gentan gen tout view sa paske l ka fè 1 milyon an nan yon ti kras tan ankò. Konbyen like li te fè? Li te fè anviwon de 6000 like. 6000 like, anpil like, anpil moun te like li, anpil moun te renmen l. Nou pa t kontwole dislike yo. Anviwon li te ka gen yon 200, 300 dislike. Paske w konn tout sa w ap fè toujou moun toujou kanpe anfas ou, toujou ap dislike li. Se pa renmen yo pa renmen l paske egri a e konsa li ye, egri a mache a tout lè nèt, egri a rayi a fò ou nenpòt jan li ye. Li gen anviwon de 1200 kòmantè. Anpil kòmantè, anpil kòmantè t ap fèt ke kote moun yo t ap felisite l, yo te di Jules Jessica Annabelle ou s on bout tonton aktris, se pa aktris ou ye sèlman ou s on ekriven tou, ekriven bay, bay, guys, brèf. N ap di w konbyen dizyèm epizòd la te fè. Dizyèm epizòd la te fè anviwon de 78 000 like, anviwon de 78 000 view, eskize m, guys. Anviwon de 4000 like, anviwon de 1600 kòmantè. Anpil kòmantè te fèt. So, m ap di w abòne avèk chanèl la pou w pa rate rès videyo a. Si w ta renmen konn konbyen kòb Jules Jessica Annabelle fè depi lè l vin sou YouTube, jis abòne avèk chanèl la. Lanviwon n ap tounen back pou n pale w de li konbyen kòb Jules Jessica Annabelle te fè sou YouTube. Jules Jessica Annabelle, ou ka swiv li sou plizyè, ou ka swiv li sou Annabelle Legrand tou sou Facebook, sou yon valè lòt rezo sosyo ankò. Si w pa jwenn li sou Jules Jessica, jis tape Annabelle Legrand w ap jwenn li mezanmi. Paske s on bout tonton aktris li ye konsa, n ap di w ankò, Jules Jessica Annabelle fè aparisyon l nan sinema nan MK Moise Chaîne. Se yon bèl pwodiksyon mezanmi k ap mennen lan moman. Pwodiksyon sa fè anpil pale de li kote yon ti jèn gason ke nou tout konnen sou non Dalonzo Philippe ap ekri. W ap jis gade imaj li nan ekran k ap pase la ki e misye k rele mesye Dalonzo Philippe la. Si e premye fwa w vin sou chanèl la, m ap di w pa pwofite abòne mezanmi paske nou toujou fè yon bann bèl videyo. N ap di w bye bye, ret branche pou yon lòt pi bèl videyo kote n ap pale w de yon lòt bout atis ankò ke k ap vini nan lòt semèn. Men, enjoy ti videyo sa guys. N ap di w w ap tande vwa sa ankò nan yon lòt pi bèl videyo. Si w te bliye non m, rele m Richardson Fans. Bye!